Bonjour. Bonjour. Yo bro, te kwè w di m ti dam sa gen jèm viris sida nan san l bon kòman l fè anfòm konsa menn? Antouka bro, gen lè manzè anfòm vre, m pap rive non papa, prekosyon pa kapon. Monchè. Bon, kisa w ap di la a? Ou pa enfòme? On moun ki gen viris sida, se tankou nenpòt maladi kwonik wi, tankou maladi kè, sik, tansyon. Epi tou, depi moun nan byen pran medikaman l, l ap mennen vi familyal, ale lekòl ak travay nòmalman wi. Rete, Rejin, kòman w fè konn tout bagay sa yo? Manman m doktè wi, rete, ou genlè bliye. Epi, Mwen enfòme anpil sou sijè a. Yon moun ki gen jèm sida, ki toujou byen pran medikaman ARV san kanpe, apre 6 mwa sou trètman, li p ap ka bay yon lòt moun sida nan fè sèks. Se tankou viris la te disparèt nan san l. O! Disparèt nan san l menm, sa vle di li pa genyen l ankò? Li toujou genyen l, men, gras ak medikaman ARV yo, Kantite viris ki nan san l lan vin tèlman piti, tès ak egzamen laboratwa p ap menm rive detekte l. Men, fòk li toujou pran medikaman ARV chak jou epi al refè tès la chak 1 an. Humm. Enfòmasyon se gwo koze. Pou mwen depi moun nan gen sida, lavi l fini. Pwoblèm mank enfòmasyon sa fè nou fè anpil diskriminasyon vrèman. Enfòme tande timoun. Zewo jèm viris nan san egal zewo transmisyon. Se yon mesaj Ministè Sante Piblik PNLS gras ak sipò teknik Enstiti Panos epi finansman pèp ameriken atravè PEPFAR ak USAID.